foto yo lage yo sou Facebook. Men vòlè yo, men vòlè Facebook, men vòlè Facebook yo. Men yo, men yo, men moun k ap pran lajan sou do nou yo. Men moun k ap pran lajan, men moun k ap pran lajan sou do nou yo. Men manbo mama ki di se manbo Sentàn li ye. Fè m wè, fè m wè si bèf, fè m wè ka bay bèf la nan Sentàn. Di m, èske ka bay bèf la nan Sentàn? Fò m fè. Èske w ka bay bèf la? M ekri pou kisa? Bare vòlè, bare vòlè, bare vòlè. Bare vòlè yo. Men vòlè yo. Men vòlè yo. Paske Sentàn ban mwen. Ok. Sa di pou sa. Sa, sa, tande, tande. Bon, bon m di w, bon m di w, bon m di w. Wè, bon m di w. Wè la, wè la, mèt, manbo, manbo sa, manbo sa, manbo sa, manbo sa li rele mèt Dantò. Li rele se manbo mama. Se yon manbo ki fè moun ap voye kòb an ameriken pou li. Se yon moun k ap voye kòb an ameriken pou li, pou l bay. Kòb an ameriken pou vin fè moun voye 277 dola ameriken pou yo, pou yo kapab fè. Ebyen, ki bò nou pral prezante lanp sa yo? Lakay Sentàn, lakay Sentàn, lakay Sentàn, lanp delivrans lan, li koute 500 dola ayisyen. Lanp jistis la koute 1500 dola ayisyen. Sela ve di ke moun sa se manbo mama. Manbo mama ki kanpe. Sa vle di, yon moun ki ap ba manbo Èzili Dantò sa, 277 dola ay ameriken, ou dwe konnen, se yon moun k ap fè kòb sou ou, se yon moun k ap fè kòb sou ou, e tout sa yo, se an kontribisyon de lajan ke l pran, lajan l vòlè, li vin rantre nan lojik ke li vin ba yon sètankou nan pami lajan li pran. Li vin ak de seri lòt medam, fè mayo yo, epi ke pou yo vin moutre nou ke yo te nan Sentàn. Moun sa yo se raketè yo ye. Moun sa yo se vòlè yo ye. Moun sa yo pa gen an mil dwa. Moun sa yo pa gen an mil dwa pou yo kapab antre nan lojik pou yo fè moun ba yo kòb, pou yo fè moun yo ba yo kòb, pou ke yo menm yo moute, pou yo di yo pral vin fè lanp delivrans 277 dola. Bèf sa p ap ka prezante nan Sentàn. Ebyen m ap kite bèf lan. E pa lajan k achte. Lajan k achte. Lajan kiyès k achte l? Bon, pa moute anlè nan Sentàn w ap di lajan Sentàn k achte l. Lajan Sentàn k achte bèf la. Mezanmi, tout moun ki pral gade live la, nou sezi. Nou kwaze manbo mama. Se li k manbo mama yo di. Manbo mama, yon jèn moun ou ye. Chanje metye, gen anpil lòt gran bagay ou ka fè, chanje metye, sa m voye l fè, vòlè a ka bon pou li? Vòlè a ka bon pou li? Ah, a plim ou vòlè? Oh, ok. Li vòlè a plim. Li vòlè a plim. Non, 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 non. Manje sa w pa bay. Mezanmi, pataje live la. Se gwo lobo. Nou te gentan gen pou n te veye yo. E nou resi. Sa se yon dezyèm nèg ki moute lanp. Misye sa rele Telidò. Mesye Telidò, konbyen kòb ou moute yon lanp delivrans? 500 dola ameriken oswa ayisyen? Ayisyen. 500 dola ayisyen, mesye Telidò moute lanp. Men paske lwil la vin chè kounya la. Menm si lanp lan te 300 dola, se depans li, se avyon l fè vini pou yo vini. Se avyon yo pran. Ok, lanp jistis. 1500 dola. Ameriken oswa ayisyen? Ayisyen. Ebyen nou tout ka tande. Mesye Delidò ki se yon gran veteran nan lakou Grann Sentàn k ap moute lanp, li di nou yon lanp delivrans ap koute 500 dola ayisyen. Lè n ap, Sa di rete kize sa. Lè n ap di 500 dola ayisyen, nou di anviwon 30, 25 dola ameriken. Manbo Mama, bon m pa konn si se manbo Mama, m wè mètrès Èzili Dantò, mwen wè mètrès on Èzili Dantò, m pa konnen si se Èzili Dantò m konnen an, li menm, li di, bon hit, ou pa wè, tande, Lanmò 100 jou fè hit, Babekyou fè hit, sa vle di Mama fè hit nan vòlè, ou pa ka yon jenn fanm pou ap, oh, ou menm k ap, Mama k ap kase kou peleren, Mama k ap, nou ka moute lè al priye, èske nou ka moute lè al priye? Ok, kòm nou. Ki timoun nou konnen Mama gen sou kont li pou l ap bay pwomès? Sa w konnen, sa w konnen, lakou Sentàn konn bay sa? Mama ap kreye òganizasyon l pou l fè sa. Lakou Sentàn rete lakou Sentàn. Mama gen pil moun sou kont li pou l peye kay. Oh, fò l vin, pou l peye kay, pou l achte. Kounya fò l fè, pou l fè manti sou pri lwil Sentàn yo. Fò l fè manti sou pri lwil Sentàn yo. Sentàn moute lwil li 500 dola ayisyen, delivrans. Jistis la moute 1500 dola ayisyen. Mama ap pral fè, mama pa gen 1000 dwa. Madam, sa se bagay yo prezante pou yo vin moute, vin fè manje. Son manje pap ka fèt. E, ki bò n ap lage l? Manje sa pap ka fèt. E, mezanmi, moun sa yo, son pakèt vòlè. Mezanmi, peleren met de men nan tèt. Nou pral gade apre pou nou wè gwosè chat. Nou pral gade se chat ki gen nan lakou. Ebyen mezanmi se konsa bagay yo ye. Nou gen manbo mama ki fenk parèt nan Sentàn pou vin fè fanatik li yo konprann ke li ka vin nan Sentàn vin moute lanp delivrans pou yo. Lanp delivrans lan pèsòn pa ka ogmante pri a aprè pdg a. Lanp delivrans lan, li koute 500 dola ayisyen. Lanp jistis la, li koute 1500 dola ayisyen. Manbo mama li menm, m pa konnen pou ki rezon, li bezwen pou li avanse plis nan afè li, li moute, li di peleren Sentàn yo, li di pitit Sentàn k ap viv nan entènasyonal la, ki ap travay anba sno, ki ap pase mizè nan travay kay blan. Li di blan yo, li di timoun yo, li moute li lanp li li menm 277 dola ameriken. An Ayiti, 100 dola gentan bay 2000 e kèk dola. Lè w di 200, li gentan bay 4000 e kèk. 77, prèske 6000 dola. Ebyen, nou fini. Se konsa sa te ye lakay Grann Sentàn Charitab. Se toujou frè nou Carlos ki ap fè nou dekouvri tout sòt de vòlè, kit li fi, kit li gason. Pase bon aprè midi, sa ki sezi bwè dlo, sa k pa sezi, an nou kòmanse ri. Fè bon rèv daprè Sentàn. Pase bagay yo vin chè la kounye a la. Li kòmantè yo.